Kote w prale? Kote w prale? Kòman sa, manman? Kote m prale? Deyò. Marenn, oh. Deyò. Marenn, sa k pase? Deyò, mete w deyò nan kay la. M pa gen moun isi, marenn. Bon, marenn, m pa gen moun isi, sa m pral fè? Mete w deyò. M p ap tande w. Sa m fè w, marenn? M pa fè w anyen, marenn. M p ap tande w, mete w deyò. Marenn. Ban m pase, ban m pase. Marenn, sa m fè w, marenn? Mete w deyò, se sa m di w. Mete w deyò. Marenn. Mete w deyò. Marenn, m pa gen moun isi. Mete w deyò. M p ap tande w. Mete w deyò, se sa m di w. Mete w deyò. Mete w deyò. Marenn. Mete w deyò. Marenn, poukisa? Sa m te gen pou m te fè pou ou a, m gentan fin fè l deja, mete w deyò. Marenn, se pou m pa isi a. Mete w deyò. Marenn, marenn, silvouplè. Sa m di w, mete w deyò. Marenn. Mete w deyò. Mwen fini avè w. Sa m te gen pou m te fè pou ou a, m gentan fin fè l deja. Marenn, marenn. M p ap tande w. Jenn gason sa n ap gade la, li rele Ricky. Dam sa ki mete l deyò a, se marenn li. Se te sèl grenn moun papa l te fè konfyans pou te leve l aprè manman Ricky te fin mouri nan akouchman l. Men, papa te toujou la pou Ricky, souvan pote bagay nan kay la, tankou manje, bwè, lajan. Men, depi papa Ricky vin tonbe malad, marenn nan kòmanse pa ka wè Ricky ankò. Ebyen, aprè katran malad, papa Ricky vin tonbe mouri. Tousuit aprè antèman papa Ricky, marenn nan te deside mete Ricky deyò avèk tout lapli. Ann swiv ti istwa sa avè m pou nou wè kòman sa pral pase. Chanèl nou an se PNC Production. Paj Facebook nou an se PNC Production. Fanmi m, zanmi m, frè m, sè m, abòne avè nou pou ka swiv rès istwa sa. Lavi. Lavi. Kòman? Ou poko tande manman m pou jounen an? Ah, bon. M poko tande l non. Petèt li ka okipe avèk travay li. Se sa k dwe fè sa, paske li pa konn fè sa non, pou l poko rele nan lè sa. Mwen menm tou m pa konn sa k pase. Anplis si te gen yon gwo pwoblèm nou t ap konnen. Aprè yon semèn nan lari, Ricky t ap mache san espwa, san destinasyon, grangou, swaf. Men Ricky rive yon kote li wè kèk moun, li santi l delivre. Mwen swete sa paske si yon bagay mal ta rive l, mwen pa konn sa m ap fè. N ap swiv pou n wè. Mwen wè si gen yon gwo pwoblèm, l ap rele nou kanmenm. Oh. Eskize madanm. Alo? Ricky santi l pa kapab ankò, li lage jenou l atè, li leve de bra l anlè, li rele, O Bondye, pouki se mwen? Pouki se mwen lavi? Se konsa Ricky ap mache, Ricky pa konnen si pou l monte, si pou l desann, paske Ricky santi l gen pwoblèm. Demwazèl sa n ap gade la, li rele Maeva Fortuné. Ricky wè l, Ricky santi l ta mande l yon bagay paske l grangou. Men li menm, jan l ap gade Ricky, li panse s on vòlè k ap mete kontwòl sou li pou vòlè l. Lè li voye je l adwat li an, li wè yon jenòm ki kanpe, li di, Ha, mwen delivre. Paske sekirite Maeva gentan deplase, Maeva santi l an danje. Sa se sekirite Maeva n ap gade la k ap pwale nan telefòn, sa se yon gwo erè sekirite an fè, li kite Maeva pou kò l, li deplase pou l pale nan telefòn. Ebyen, sa a gen konsekans pa l. Maeva ap gade Ricky, Ricky ap gade Maeva. Men Maeva panse se yon ti vòlè ki vle vòlè valiz li. Nou pral gade kòman sa pral pase. Maeva ap gade, Ricky ap gade. Men Ricky li menm ki grangou, li di kèt, Bondye, sa m ta fè? Èske m ta mande l? Ricky deside leve kanpe pou l al mande l. Ebyen, Maeva panse se vòlè l pral vòlè l, li deplase. Maeva deplase, l al kanpe bò kote jenòm sa li wè ki kanpe byen poze la. Li panse se yon moun debyen. Ebyen nou pral gade kòman sa pral pase. Pa janm souzestime moun nan lavi. Pa gade moun sou aparans, pa janm fè sa. Paske aparans pa vle di anyen. Hen, lavi. Lavi. Ebyen, pandan misye vòlè valiz la, se Ricky ki al sove l pou li. Gade kòman sa pase, kòman Ricky ap redi. Pandansetan yo te pran Ricky pou yon ti vòlè. Ebyen la, Ricky fè yon gran prèv pou moutre ke l pa vòlè. Sa se sekirite Maeva k ap sot pale nan telefòn. Lè l gade atè a, li wè Maeva. Li di, O, sa k pase la? Maeva, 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 sa w genyen? Sa k rive? Sa k pase? Maeva, leve! Leve! Sa k pase, Maeva? Sa k pase? Maeva di vòlè vòlè valiz. Li di ki vòlè? Kot vòlè sa fè? Li di Maeva di men kote vòlè a fè wi. Epi li di kanpe, kanpe, kanpe la, m pral chèche l, m pral chèche l. Epi misye deplase pou l al chèche valiz la. Lè l prale, li jwenn ap Ricky ap vin ak valiz la, li panse se vòlè a. Ebyen l kòmanse maltrete Ricky. Nou pral gade kòman sa pral pase. Zanmi m, frè m, abòne avè nou, chanèl nou an se PNC Production. Paj Facebook nou se PNC Production. Pou ka swiv rès istwa sa. Mèsi.